Yon nouvèl tou cho fèk tonbe la, Listin Dealio an Repiblik Dominikèn, ou konnen ki se yonn nan meyè jounal nan peyi sa, yo kòmanse pale de Ayiti, yo di ke anpil Ayisyen ki nan klas mwayèn nan kòmanse kite peyi Dayiti pou y al etabli kò yo, al fè biznis nan lòt peyi. Se ki nan ki peyi yo kòmanse tabli yo la, e se pou ki rezon ki motive yo pran desizyon sa pou yo kite peyi an pou y al fè biznis nan yon lòt peyi. Men se tout detay sa yo nou pral ba ou, rete la, pa dekonekte. Bonjou, bonswa, pa bliye w sou kanal Solisyon e nou vin diw Ayiti an danje. Pou moun ki te konn al lekòl e ki te konn fè sa yo rele syans natirèl, ebyen yo te toujou konn ap pale nou de zwazo lontan ki te nan yon moman yo te deside al viv nan lòt peyi. Rezon an se paske nou te kòmanse ap koupe pye bwa yo, enben zwazo sa yo menm yo te vin pa kapab viv nan peyi a ankò paske sous de vi yo te vin koupe ki se pye bwa yo nou konnen ki se lavi non sèlman pou moun men se lavi pou bèt yo tou, ebyen lòske nou koupe pye bwa pa gen pye bwa ankò ebyen bèt sa yo, yo pran lafwit, y al viv nan lòt peyi. Men ki fè nou di w ke Ayiti li an danje, se paske tou senpleman se pa zwazo ki kòmanse ap fui kite peyi an, se yon seri de moun ki trè enpòtan e ki trè enfliyan nan peyi an ki kòmanse kite peyi an pou y al viv nan yon lòt peyi. Se ki peyi sa ke yo chwazi kòmanse kite peyi Dayiti pou y al viv ladan, e se pou ki rezon yo ki motive yo pran desizyon sa, ebyen mwen pral eksplike w sa nan bon ti mamit. Paske nouvèl la tonbe tou cho, ebyen m ap envite w pou abòne a chanèl lan, envite anpil moun kapab tande l pou popilasyon ayisyèn nan kapab okouran de ki danje Ayiti li retwouve l kounye a. Abòne, pataje chanèl lan. Jan w wè m di w lan la, nouvèl lan fèk tonbe, anpil moun nan klas mwayèn nan kòmanse kite peyi Ayiti pou y al viv nan lòt peyi, pou y al viv nan lòt kote. Se ki nan ki peyi yo kòmanse al viv, yo kòmanse vann tout byen ke yo te genyen, vann tout pwopriyete ke yo te genyen nan peyi an, pou yo al achte kay, pou yo al achte lòt byen an Repiblik Dominikèn. E nou konnen, Repiblik Dominikèn li menm, moun sa yo, li resevwa yo avèk bra l byen louvri, l ap tann yo pou yo vini nan peyi yo. Paske yo menm y ap fè peyi, nou menm n ap fè brigandaj. Ebyen, se nouvèl sa ke mwen kòmanse ap ba ou nan bon ti mamit. Pou ki rezon moun sa yo, yo deside kite peyi an pou y al viv nan lòt peyi, tandiske moun sa yo se moun ki gen kòb nan men yo, se moun ki sòti nan klas mwayèn lan, se moun yo ki rich, e se anpil ti komèsan tou ki gen ti kòb nan men, ki gen ti mwayen, ki ap byen pase anndan peyi Ayiti, enben yo deside kite peyi an kounye a pou y al viv nan lòt peyi, se akoz yo di se poutèt kidnaping avèk ensekirite an epi enstabilite politik lan, anpil manifestasyon, anpil kay ap boule, anpil machin ap boule, anpil kawotchou ap boule, ebyen se rezon sa yo ki fè yo chwazi kite peyi an. Pou moun ki moun Okap, m panse yo ka konnen gran komèsan sa ki se Woul Joseph, ki li menm se moun Okap, ki gen biznis li anpil byen Okap, ki gen biznis Okap, enben l ap fè, li chwazi kite peyi an la kounye a la pou l al viv an Repiblik Dominikèn. Sa vle di, pral mete byen ke l genyen isi yo an Ayiti, yo kòmanse vann yo pou yo kapab al achte byen an Repiblik Dominikèn, pou yo kapab al enstale biznis yo nan peyi sa ki yo menm y ap tann yo pou yo kapab fè sa nan peyi pa yo a. Paske y ap fè peyi yo menm. On lòt kote, ou gen lòt komèsan toujou ki nan Twou di Nò ki te gen yon pakèt byen, sa di ke nèg la gen nenpòt 2 elektwodomestik, ebyen, te gen sa yo rele kenkayri, ebyen, misye fèmen tout bagay sa yo pou li al etabli l, enstale bagay sa yo, menm biznis sa oubyen lòt biznis ke l ap panse pou l al enstale an Repiblik Dominikèn, pase lè yo te fin dechouke biznis li, fè piyaj ladan, ebyen, moun sa yo kòmanse santi yo pa ka viv ankò nan peyi a. Menm jan m te kòmanse rakonte nou istwa zwazo yo, enben se menm sa k ap pase la. Lè n kòmanse dekouraje moun sa yo avèk kidnaping, ensekirite nan peyi a, lè n kòmanse dekouraje moun sa yo avèk sa yo rele anpil manifestasyon chak jou ki pa janm sispann, ki pa janm sese nan peyi a, enben sa yo dekouraje non sèlman moun ki nan peyi a, moun ki se pitit peyi a, epi tou li dekouraje lòt moun ki aletranje, ki se etranje oubyen moun ki nan dyaspora ki ta vle vin envesti nan peyi a, yo pa pral viv nan peyi a, yo pa pral fè biznis nan peyi a. Ebyen, si yo pa pral fè biznis nan peyi a, pa gen moun nan peyi a ki gen kòb pou ki envesti nan peyi a, pou ki bay travay nan peyi a. Lè pa gen lajan nan peyi a, m panse peyi a li ap depafini. Nou prèske pa gen peyi ankò. Paske sa k ap pase la, si nou pa sispann li, si nou pa kanpe sou afè bagay kidnaping lan, si nou pa kanpe fon fason pou nou fini avèk sa yo rele ensekirite sa ki ap ravaje peyi a, m kwè on lè Ayiti sa n ap pale de li a, Ayiti sa anpil moun di yo renmen an, Ayiti sa li ap disparèt. Gen yon lè, nou wè jan moun sa yo kòmanse, yo gen kòb nan men yo, yo kòmanse ap travèse epi al Repiblik Dominikèn, gen yon lè nou p ap ka ale an Repiblik Dominikèn. Dayè, ba prèv lan li gran, yo kòmanse mete mezi de sekirite sou fwontyè yo a, yon fason pou nou pa antre. Nou gon sèl bagay nou ka fè la, se ranje peyi pa nou an pou nou rete viv ladan. Se ranje peyi nou an pou nou kapab pèmèt pitit nou demen pou yo kapab viv nan peyi yo. Pou yo pa al pran wont nan lòt peyi. Sispann avèk bagay fè anpil, k ap fè anpil mal a peyi an. Ann sispann boule kawoutchou, ann sispann kraze biznis moun, dekouraje moun vin envesti nan peyi an, n ap fè plis moun pa ka manje nan peyi an. Men se nouvèl sa a mwen te pote pou nou, enben Ayiti li an danje, Ayiti sou wout pou l disparèt. Si nou pa kanpe depi kounye a la pou nou di n ap pran desizyon pou nou kòmanse pou nou chanje bagay yo, si nèg ki nan pouvwa a e avèk nèg ki nan opozisyon yo kounye a la pa deside met tèt yo ansanm pou nou di bon, nou konnen nou gen ti pwoblèm antre nou, nou konnen nou gen diferans antre nou, men kòm peyi a li an danje, pou peyi a, n ap met tèt nou ansanm pou nou wè kòman nou te kapab chanje peyi a, fè peyi a pran yon lòt wout pou l pran wout devlopman, monchè, e pa pita pi tris non. Nou toujou ap di pita pi tris, e pa pita pi tris. Se ke nou p ap gen peyi ankò, peyi a ap disparèt. peyi an ap disparèt. Ebyen, jan de bagay sa yo, yo dekouraje moun vin envesti nan peyi an, moun pè peyi an. Pral rive yon lè, n ap tèlman pa gen anyen nan peyi an, nou p ap gen bagay pou n manje. M sonje gen yon lè, yo te konn di, lè te gen yon famin nan peyi an, te konn di, bon, Ayisyen se te mango boukannen yo te konn ap manje, nou te konn kritike bagay sa anpil. Men, moman t pral rive la kounye a la, sa k pral pase la kounye a, si n pa kòmanse ouvri je nou, nou p ap jwenn mango boukannen pou n manje ankò, paske pa genyen ankò, prèske pa gen mango nan peyi ankò. Laplèn ki te konn bay anpil mango, bon, l pa bay li ankò, se yon dezè l tounen. Nou fini ak peyi an. An nou kanpe sou bagay sa yo. Gon lè, se moun pral manje moun. Peyi an pral tounen yon peyi kanibal. Moun pral manje moun. Nou dwe kanpe sou jan de pratik sa yo. Nou envite nou, nou menm nou la, nou sou kanal Solisyon, nou p ap voye monte, nou la pou nou ba ou bon jan enfòmasyon ki ap chanje vi nou, ki ap fè nou wè bagay yo yon lòt jan. Nou pa vin la pou nou fè bòz. Nou vin la pou nou ba w enfòmasyon, pou nou sansibilize popilasyon an, yon fason pou nou kab chanje fason n ap fè peyi an, fason n ap fè politik, de fason pou nou kapab wè kòman nou te kapab avanse pi devan. Repiblik Dominikèn ap fè peyi. Repiblik Dominikèn met tèt yo ansanm, yo kwè nan sa yo rele byen materyèl, richès, yo kwè nan sa yo rele devlopman peyi, yo kwè nan sa yo rele pwòpte, bèl bagay, ou wè yo gen bèl bilding lakay yo, nou ka fè sa yo tou, kanpe fè yon bagay. An le fèt ke nou se nwa, nou se moun, bon nou toujou ap di nou se premye pèp nwa ki endepandan, men ann fè prèv nou, montre ke nou ka fè yon bagay, montre ke reyèlman nan peyi an, gen sa yo rele entèlektyèl nan peyi an ki ka panse. Paske si nou pa ka chita ansanm pou nou konstwi yon bagay pou nou di, men sa n ap fè depi kounye a la, n ap kòmanse chanje bagay yo, n ap fè bagay yo yon lòt jan, nou pa ka pale de moun ki t al lekòl, moun ki konn fè anpil bagay, nou pa ka di bagay sa yo ankò. Paske nou pa bay egzanp ke nou konnen. Pou konnen fò w kab etabli yon plan, e de plan sa a kounye a, ou egzekite plan an, epi tout moun wè men sa nou ke nou fè. Nou poko janm fè sa. N ap kraze peyi an, pak an pak, de jou an jou, Ayiti se bak l ap fè, de jou an jou, se moun kòmanse pè nou. Gen yon lè nou pa ka vwayaje, n ap tou rete la, n ap tou mouri la nan ti tou a la, si n pa fè yon fason pou nou chanje lavi nan peyi Dayiti. Mwen kite w la.